Moun w ap soti ak yo a, yo pa zanmi w. Mwen vle w poze tèt ou ti kesyon sa a. Èske zanmi sa yo fè ou leve oubyen yo fè ou tonbe? Èske yo pèmèt ou grandi oubyen pèmèt ou fè bak? Ou gen yon bagay espesyal lakay ou. Mwen ka wè l, men mwen santi ke moun ki antoure w yo gen pwòp zafè pa yo y ap regle. E mwen te konn gen jan de moun sa yo nan lavi m avan. Nèg ki te konn vle ret bò kote m, itilize m pou jwenn sa yo gen bezwen, epi kan yo fin jwenn li yo disparèt tankou kout zèklè. Se sa k fè ou pa ka rele tout moun zanmi w, friend, paske mo zanmi sa a soti nan yon mo Ewòp ki sinifi lanmou. Moun sa yo pa zanmi w. Yo pa fè pati de kolonn ou. Ou wè yon kolonn, se yon ekip ke ou ka al batay ak li. Yo ede w batay, ou ede yo batay tou. Nou batay ansanm. Ou wè yon vrè zanmi, se pa yon moun k ap fè pwoblèm ou yo disparèt, men se yon moun ki p ap janm disparèt lè w nan pwoblèm. Ou wè yon fo zanmi, se tankou yon lonbraj. Yo bò kote w toutotan gen limyè. Men yo disparèt lè w nan fènwè. Alò, m ap di w sa, li plis mye pou w mache pou kò w lannuit olye ke w ap mache ak yon fo zanmi lajounen. Kote yon lènmi ka atake w, yon fo zanmi ap anbrase w. Mwen konnen, pafwa sa fè plezi lè w soti ak yo, ou ri, nou bay blag. Men se pa sa sèlman. Paske li fasil pou w zanmi ak yon moun lè bagay yo ap byen mache. Men, di m e lè bagay yo p ap byen mache? Oprah te di sa, tout moun ta vle monte yon limouzin ak ou. Men, di m e lè limouzin sa tonbe an pàn epi li fè frèt anpil? Kilès k ap la pou sipòte w sou twotwa a? Kilès k ap la pou ede w pote valiz ou yo jiskaske w rive lakay ou? Wè m pa vle preche, men lavi w depann de de bagay, moun ke w ap soti ak yo a, ak liv w ap li yo. Piga w anpeche w grandi ak moun w ap pran pou zanmi w yo. M ap redi l ankò, ou gen yon bagay espesyal anndan w. Ou dwe reponn ak apèl sa a paske li p ap sone pou toutan. Plis w ap pase tan ak moun sa yo, se plis w ap gen mwens tan pou w reyalize rèv ou. Mwen konnen ou ka di sa pa gade m e sa pa anyen tou. E se sa k fè m vle montre w sa. Ki meyè fason ou ka atrape yon maladi rim? Se lè w soti ak moun ki gen rim, pa vre? Ki meyè fason ou ka genyen yon move etadespri? Se lè w soti ak yon moun ki gen yon move etadespri. Enèji ki antoure w la konte anpil. Ou pa ka antoure w ak enèji vanpi. Yo di anpil moun vin nan vi w pou yon rezon, yon sezon oubyen yon dire de vi. Di, ou wè, mwen kwè se jan de zanmi sa yo ou genyen. Sezon pa ou pase, e se sezon pa ou konnya, kote ou dwe fleri, kote ou dwe grandi, e pou w devni egzakteman moun ke ou te toujou vle oubyen destine pou ou ye a. Pataje, abone si w ta vle genyen lòt pi bèl videyo toujou, e si w renmen travay la, donk jis lèse yon kòmantè pou di n kòman w santi w. Sa se yon videyo de motivasyon, kòm nou wè otè la deja ki se Prince Ye, ki eseye ke ap fè nou konprann pafwa kisa ki konn yon vrè zanmi e kisa k konn yon fo zanmi. Yonn nan fraz ke mwen renmen ke kote li di ke yon fo zanmi se tankou yon lonbraj. Yo la avèk ou toutotan gen limyè. Sètadi toutotan bagay ap byen mache, toutotan w gen kòb, toutotan w gen machin, toutotan w gen moto a pou prete yo. Men yo disparèt toutfwa genyen fè nwè. Sètadi toutfwa w genyen pwoblèm, toutfwa ke moto a an pàn, toutfwa ke machin nan an pàn, toutfwa ke sa w te konn mande w prete a, sa w te konn itilize nan men w lan, li an pàn, li pa la ankò. M ap konseye nou ke regade videyo sa yo, se trè bon, trè bon pou vous, pour votre vie et pour votre motivation. N'oubliez pas, c'est moi, Julie Didier Duverna, qui essaie de vous apporter les vidéos de Prince et en créole. Et je vous dis déjà bye bye, peace.